Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Adolphe Marc Antoine. Jodi a m ap pale koze ponpye, piske n ap gade la nan mwa de fevriye a la, dife trè alamòd. Dife tout kote, plizyè kote Pòtoprens, dife avan yè Senmak, dife avan nan mwa de fevriye a Gonayiv, dife fè pale de li. Men nouzot ki nan Senmak e ki nan Ba Latibonit, sa a li menm enterese nou pou n gade èske nou pare pou dife. Enben se pou sa mwen pral pale avèk 2 espesyalis nan kesyon ponpye, kòmandan sivil li menm ki la lontan e k ap jere ponpye, ki la depi an 2005, Gaston Excellent ki se pitit vil la tou ki nan domèn sa a, avèk yo nou pral gade nan ki eta ponpye Senmak la ye. Se yon ponpye ki Senmak, men nou pral pale avèk yo ki pral di nou ki valè kote ponpye sa a ki isi a desèvi. Tankou nou tout te konnen menm jan avè m, ponpye sa n ap gad la a, li sot fè yon bon ti bout tan kanpe. Avèk dilijans komisè Cetoute Clivens, m p ap voye flè pou li, ki depi l vin la a, mwen wè ki sou travay e k ap travay. Misye goumen a bòskalo, sivil e tout ekip ponpye a met ansanm pou ke yo te repare ponpye sa a, men m ap di nou kareman, se yon dra pouri y ap eseye patche. Se yon nesesite pou Senmak genyen plizyè ponpye. Ann al tande eksplikasyon yo ki nan domèn pa yo. Ann al swiv kòmandan sivil e Gaston Excellent. Bon, ponpye a li la. Sof ke gen kèk ti bagay kèk pafwa ki konn pa ale byen. Ou wè sa m di w la, men pa kont finalman se ke nou la n ap defann nou avèk. Ou konprann, depi tout fwa ke se ke gen dife pran nan vil la, nou oblije ale di bèk ou de zong nan nenpòt ki jan sa ye, n ale. Men pa kont finalman se ke gen yon seri de ti pwoblèm teknik tou. Ou pa ta rann kont. Menm nan domèn ti dlo. Pou nou jwenn se ke pou nou etenn yon dife. Bon, gwosè vil sa a, yon pakèt ansyèn mezon ladan. Ou wè chak zòn yo ta dwe genyen poto densandi d'une fason si tout fwa ke nou ta bezwen yon ti dlo pou nou jwenn, pou si tout fwa ke ta gen yon dife nan zòn nan, men se byen malere. Bon, se yon notab nan zòn nan, sanzavwa di ke m pa menm bezwen site non li, anpil moun ka konnen li, men m pa menm bezwen fè pèsonalite. Ki konn toujou akonpanye nou nenpòt ki lè ke n gen yon ti dife, finalman ke voye yon ti dlo pou nou. Apre sa, pou nou travay ladan li, li te fè yon ti tan kanpe, de tanzantan li an pàn. Pou nou jwenn materyèl, bon, m gen dwa di w, bon, finalman, depi gen dife nou ale kanmenm, men, an tèm materyèl, se ke nou ta dwe genyen, se ke pou nou sèvi kòm sapè ponpye nan ensandi yo, bon, nou pa genyen yo vrèman vre. Men di bèk ou de zong, sa ke nou genyen yo, nou toujou pote fwi avèk yo. Ase, sa ka rive kèk pafwa, nou pa rete menm kote dife a pral pran. Gen anpil moun ki toujou etone lòske yo rive, nou rive yon ti jan an reta, men se nòmal. Lè dife a pral pran, m pa si plas, fòk se rele pou rele m. Sa ka rive, tout moun konn kòman mwayen kominikasyon ye isit. Ou konn wè rele m, di ke m dichaj. Lan lè m resi jwenn apèl la pou m tounen l, bon, yon ti tan gen dwa pase. Bon, sa vin pèmèt ke m mande popilasyon an pou l toujou rete kolabore ansanm avèk nou. Ponpye a se pou nou. Bon, nou pa ka lage l. Lè nou rive lan zòn yo, popilasyon an, silvouplè, m ap mande yo, toujou mete men jan w wè yo konn alabitid fè, ede nou. Pase gen anpil dife, si se pa yo menm, franchman, m p ap ba w manti, nou te ka pran plis tan ladan l. Men avèk yo menm, ki bò kote nou. Jodi a la, pandan ponpye ap frape, gen moun a bokit k ap frape tou? Oh! Toutan, toutan! Toutan sa fèt! E se si menm lè yo pa avèk bokit, depi w fè pa w parèt la, se ke yo toujou gen tandans se ke ede w pran lans lan, kouri avèk ou, di w monchè men ki kote l ye, men ki kote dife a pi fò, men ki kote l pi pa fò, men di m sa w vle. Sa yo se èd pa yo, se konsa se ke yo kapab bay li. Men nou menm, kèk pafwa, lè yo konn vle pran lans lan nan men nou, bon, antanke pwofesyonèl kòm teknisyen, nou oblije di yo mèsi. Nou pa redi l nan men yo konsa, non. Redi yo mèsi kanmenm, paske nou wè yo gen volonte. Ou wè sa m di w la? Sa vin pèmèt ke yo konn ede nou. An nou pale pou anpil moun k ap gade n la, espesyalman pitit Senmak k ap gade nou ki aletranje, yo menm ke mwen menm m ap mande degaje yo kou mèt Janjak pou kontribye ba nou, bay Senmak yon ponpye. Ponpye sa nou gen la malgre ki malad anpil la, se pou komin Senmak oubyen l konn al lòt kote? Non. Ponpye a Senmak, li ba Latibonit. Men kamyon ponpye sa l pou Latibonit. Pase, bon, pa lontan la, dife pran Gonayiv, finalman se nou k ale, menm jan w wè li la. Men sou sa yo se ris yo ye. Men bon, nou deja angaje, nou deja di ke pou nou pran ris la, ris la nou pran l pou popilasyon an. Se sa k fè kèk pafwa yo menm, lè yo ap ede nou, yo ede nou avèk tout yo menm. Se paske yo santi ke se ke ki tip de ris ke nou pran pou yo. Ou wè sa m di w la. Nou se nou k ale, Gonayiv, Vèrèt, kote dife a pran. Depi se nan Latibonit lan li ye. Il sifi ke nou okouran sèlman. Sof ke, le pli souvan, nou pa vle moun yo plede, lè dife a pran, yo plede pran ti dlo voye. Se lè l fin eklate sou yo nèt, se lè sa yo pral chache mwayen ke pou yo alète. Pou yo alète nou. Il sifi ke dife a pran, fòk yo alète nou. Pandan yo alète nou an, sa pa di pou otan ke pou yo pa fè mouvman ke yo ap fè a. Yo ka toujou kontinye fè mouvman, men pa bliye pou yo alète nou a tan. Menm lè nou pa rive dirèkteman a tan, men n ap ka yon ti jan rive pi bonè. Ou panse Senmak bezwen yon lòt ponpye? Piske sa granmoun, li gen anpil ti pwoblèm. Bon, pou ponpye, Senmak ta bezwen nenpòt 2 ponpye menm. Senmak ta bezwen 2 ponpye menm. Lè w gade pou wè, bon, gen yon ijans la, ou pa rann ou kont. Men gen yon ijans la. Men gen yon pakèt sapè ponpye volontè, lameri te òganize, te voye al pran fòmasyon. Men tout pwofesyonèl sa yo, yo atè a la. Kèk pafwa tou gen kèk grenn ki konn ede m lè m al nan dife. Men si n gen yon lòt kamyon, l ap ankò mye. Swit de kamyon an, piske poto densandi yo pa tèlman alimante, si n te gen yon tankè, menm jan notab sa a, lè n gen dife, ki konn voye kamyon li ak tout chofè li. Bon, ou wè, gen bòn volonte, non? Nenpòt ki lè, dife a pran, li voye chofè li avèk tout kamyon li, se ke vin alimante nou. Men si n te gen yon sitèn, menm lè l ta ban nou dlo a, men chofè l la pa ta menm bezwen deplase. Nou t ap tou gen sitèn nou, n al pran epi pou n fè djòb la. Ban m di l an kreyòl pou moun Senmak e moun Latibonit ki pral met ansanm pou chache ponpye a pou nou. 1, nou bezwen yon lòt ponpye, ou di nou bezwen menm 2, men ann di n ap kòmanse yon grenn toujou, nou bezwen yon lòt ponpye, men ou ta, jan w di m la, an bon kreyòl, jwenn yon lòt ponpye se youn, men si n ta akonpanye l avèk yon lòt sitèn, li t ap trè bon. Wi, bon, li t ap trè bon. Li t ap trè bon. Pase lòt sitèn nan t ap pèmèt ke, pase lòt ponpye yo pa kenbe, sitèn sou yo a pa kenbe anpil dlo non. Anviwon 1000, 1500 galon. Men lè w gen yon sitèn ki gen dwa kenbe nenpòt 5000, 6000 galon. Men sa, pandan w lan dife a w ap travay, sitèn nan ap alimante w, se ke ou pa rete kanpe menm. Lè sa, kote ke dife a ta gen pou li ta gentan pwopaje al pi devan, ou gentan sène l. Èske sa li konn vin nan tèt nou, espesyalman kòm pwofesyonèl, pandan w ap etenn yon dife epi w ap panse a dlo a k pral fini? Wi. Ou pa ka pa panse a sa. Ban m di w kòman w panse a sa rapid. E, pa egzanp, dife a rive yon kote, men li gen yon, m pran senp, yon kabann, oubyen yon pandri. Dife a gentan vle rive sou li. Ou menm, avèk foug ou, ou bezwen avanse sou li pou gentan voye dlo a ladan l, pou l pa gentan pwopaje ladan l. Men vwala, lan lè ou vin dekouvri l la, ou pral avanse sou li avèk foug ou pou gade si ou te ka gentan sène l avan ou l rive ladan, epi dlo a fini. Waw! La mèt la, ou pa ka pa gen yon lòt panse, paske ou, pandan moman dife a fè 3, 4 oubyen 10, 20 segond, men ou gen travay nan inèdtan nan men w pou fè ankò, paske tout kote l pa t ko pran yo, il sifi ke l rive la. Si gen bonbòn gaz kote l rive a, Si gen klowòks, pafen, fre. Ò, ou gen travay nan men w pou fè. Men si w te gen dlo a, li pa t ap gentan rive. Sa vin pèmèt ke pou anndan kamyonèt, m gen gason, ajan 4, se li k ap jere sèvis la. E lè m pa la tou, finalman, se li menm ki toujou kenbe. E se li menm ki chofè. E gen de tèm teknik la, se ke se li menm ki kapab ba w plis enfòmasyon ladan yo, ou wè sa m di w la. Men de tout menm, se ke n ap toujou kenbe, n ap mande popilasyon an, se ke pou l toujou rete bò kote nou, pou n gade kòman n ka fè travay la ansanm pou yo pa dekouraje ansanm avèk nou, paske avan yè la, gen yon ti dife k pran Gonayiv la, ou konnen li tan pou n sot bò isit, pou n plonje, pou n ale Gonayiv. Lè n rive, moun yo rele anmwe, yo voye wòch. Poutan, tandiske, ki kote nou soti? Senmak. Lan lè gen kèk ladan yo ki vin rann yo kont, se ke se pa Gonayiv, paske dife a pa t tèlman pran tèlman twò lwen komisarya. Pou yo menm, se nan komisarya nou te ye. Daprè yo menm. Men nou menm, nou konnen nou pa t nan komisarya. Se kèk grenn ladan yo ki di, a bon, e Senmak li soti. Se sa k fè wòch la te vin sispann voye. M ap salye tout popilasyon senmakwaz la. Efektivman, jan ke ou di a dirèk, fò ke nou ta gen yon lòt ponpye. Non sèlman lòt ponpye, fò nou ta gen yon sitèn ki pou ta alimante ponpye ke n ap genyen an, an ka densandi. Paske nou gen pa mal de pyès ki defektye nan ponpye sa a. Lontan, lè ponpye sa a pa t gen pwoblèm, te gen primer la. Primer la, se li menm ki konn pèmèt ou fè aspirasyon, li menm pèmèt ou ranpli kamyon an. Men pa kont, lè ke w nan yon dife, pandan ke w nan dife a, lè ke dlo nou fini, menm moman nou oblije al alimante. Lefèt ke primer la vin gen pwoblèm, nou gen patikilye a ki konn vini, ki konn alimante nou sur place avèk kamyon dlo ke l genyen an. M pa sonje an 2010 oubyen an 2012, te gen, yo te fè yon don de 10 sitèn. Yo te voye 10 sitèn nan pou chak depatman. Mwen, m te panse ke Senmak te kapab, t ap jwenn youn nan sitèn yo. Men, sa t ap pèmèt tou, a chak entèvansyon, ke ekip sapè ponpye a, li vin plis efikas. Nou pa t ap bezwen a chak fwa ke n ap fè yon entèvansyon, n ap sikonskri yon fe, se moman pou n ap gade tablo dbò nou, pou n ap gade nivo dlo nou, si dlo a prèske, si li demi, si li yon ka, sa se tablo dbò la, la li menm se full, la se twa ka, la se demi, la se yon ka, la se sou empty. Ou oblije de tanzantan, ou menm ki chofè a, k ap voye dlo, k ap kontwole tablo dbò la, pou bay moun ki gen lans la nan men ni, ou oblije ap kontwole dlo a pou wè pou dlo a pa fini. Men si nou te gen yon sitèn, sitèn nan la pou la, l ap alimante kamyon an, l ap alimante l an dlo, donk nou pa t ap gen pyès pwoblèm e nou t ap plis efikas, nou t ap gen yon ponpye meyè nan vil Senmak. Mwen gentan gen yon gwoup Senmakwa, zanmi w, kondisip ou menm, ki aletranje nan tout Etazini an, pou m pa di lòt ki Kanada, ki aktyèlman k ap regwoupe yo pou wè kijan yo ta ka bay Senmak yon ponpye. Men jan w sot di la, nou nesesite tou yon ponpye plis yon lòt sitèn ki ta ka ede n gen plis dlo lè n ap fè yon operasyon, espesyalman nan koze dife. Donk, kisa w ap voye di moun sa yo? Bon, m t ap voye di moun sa yo, yo mèt gen konfyans nan ekip ponpye Senmak la. Avan sa tou, m ap enfòme popilasyon an pou m fè yo konnen lè ke yo fè Senmak on don, don kamyon, se pou Senmak li ye, se pa pou lapolis. Lè gen manifestasyon, m ap mande moun yo pou yo sispann kraze kamyon yo. On kamyon ponpye, li evalye a 300 000 dola ameriken. Ponp ki sou li a, ponp ki fè manèv pou voye dlo, li vo prèske 100 000 dola ameriken. Lè ke ou pran on kamyon ki vo de 300 000 dola ameriken, ou gon pwoblèm, gen manifestasyon, se wòl ponpye a, se devwa ponpye a depi gen dife, se devwa sapè ponpye a depi gen dife pou l ale pou l etèn dife. Sapè ponpye a pa gen pwoblèm avèk popilasyon an. Si yo met dife, kèlkeswa, li la pou tout moun. M pa wè rezon, si gon pwoblèm, si gon manifestasyon, popilasyon wè, se kraze, se brize, lè konsa, Kamyon an, li pa pou polisye a, li pa pou sapè ponpye a, se pou popilasyon an. Fòk popilasyon an aprann jere, aprann pwoteje yon byen ke yo fè yo an don. Paske yo gen dwa fè sa, yo pa konnen valè on kamyon. Yo pa konn pri on kamyon. On pri on kamyon ponpye, li vo plis ke 300 000 dola ameriken. Mwen mande ke popilasyon an, fò li enfòme, fò li byen enbi de on kamyon pou lè ke gon manifestasyon, lè ke gon derapaj, pou yo pa pran, pou yo pa fè sa ankò. Lè n ap gade, gade kamyon sa, li defektye. Si w ap gade byen dirèk, vin gade vit la, nou pa gen vit, se nan manifestasyon, moun yo ap voye wòch, kraze, brize, a ki rezon? Kraze, brize, a ki rezon? Menm kamyon sa, epòk 2004, epòk 2004, lè manifestasyon, moun yo te gen kòn ladan, li te gen sirèn, tout bagay sa yo, moun yo vini, nou te oblije abandone paske yo te sòti pou yo te tchwe nou, moun yo vini, yo pran tout sistèm, tout sistèm ki anndan yon kamyon. Èske se serye? Tandiske se yon kado ke yo fè, yo fè popilasyon an. Kamyon an pa pou X, li pa pou Y. Kamyon se pou popilasyon li ye, li pa pou yon tyès pèsòn. Li pa pou polisye, li pa pou lapolis, se pou popilasyon an. Fòk nou aprann jere yon byen ke yo fè yon don avèk yon kominote. Nou sot tande responsab ponpye nan komisarya Senmak la, mesye Civil, e nou sot tande tou Gaston Excellent, ki li menm ki se pitit Senmak, ki sot bay tout eksplikasyon nou sot tande la yo. E nou wè li, ponpye sa a nou genyen l avan 2004. Men fenomèn nan. M panse nou gen yon ide, nou wè ki kote m ye la a pou n fini ti bout entèvyou sa a. Ponpye a kiyès ki kraze l? Jan Gaston tou sot di l la. Ponpye a se pa pou yon pati politik, se pa pou yon pouvwa k an plas, se pa pou lapolis. Ponpye a la pou l desèvi popilasyon an. Nou tout bezwen pwoteje l. Tankou m te fè l sou Facebook la, m te mete yon pakèt non. M te pran pitit Senmak ki Miami, m pran pitit Senmak ki New York, pitit Senmak ki New Jersey, ki Kanada elatriye, nou met ladan l. Ebyen, jwèt pou nou. M pa vle site non pou m ta di Dario Coupet, Jean Pascal, pou m ta di Michel Batroni, pou m ta di Garo, pou m ta di Imex Cargo, Michael Emran, pou m ta di tout sa yo. E m pa vle moun fè jalouzi, pou m ta di Elivi Derosier, pou m ta di Simone Desvarieux, pou m ta di tout non sa yo. Men m ap di tout moun ba Latibonit, e tout moun Latibonit, espesyalman moun Senmak, m ap tann nan men nou yon komite pou nou dote ba Latibonit la, espesyalman komin Senmak, don ponpye. M sot tande mesye Civil. Ponpye sa a sot etenn dife jis Gonayiv. Li Vèrèt, li tout kote. Donk se pa yon ponpye ki la pou Senmak, men se yon ponpye ki la o sèvis menm de tout Latibonit la, pou m pa di Ayiti. Piske si gon gwo dife pete Pòtoprens a repetisyon, yo pral mande tout ponpye ki tou pre yo monte ale. Senmak, a inè de Pòtoprens, se si ke l ap monte. Se yon nesesite. Nou menm k ap viv aletranje, m konnen n eklere. M site kèk non la a. Fòme yon komite pou omwen n ale trè vit pou n wè sa n ap fè nan koze ponpye sa a. Adolphe Marc Antoine, nèg Senmak, ki renmen vil la menm jan ak nou, ki renmen depatman an menm jan ak nou, pou Tele Amaniyi ak Radyo Tèt a Tèt. Mèsi Fedlove ki te sou kamera a, mèsi a ou menm k ap gade, ki pral met men. E pou m fini m ap di nou, ou menm k ap gad videyo sa a, ou se moun Jakmèl, fè l menm jan an pou Jakmèl. Ou se moun Jeremi, fè l menm jan an pou Jeremi. Ou se moun Okap, fè l menm jan an pou Okap. Òganize nou ansanm kote nou ye a, mete n ansanm nan rankont ke n genyen yo pou omwen nou dote lakay nou don ponpye. Menm jan m konnen Gawo, menm jan m konnen Pascal, menm jan m konnen Thelo Catilus, menm jan m konnen ou menm ki se nèg Senmak, lè n sot nan ponpye, nou pral nan machin fatra, pa vre? Mèsi anpil. A yon lòt solèy.